de ki kote e a ki lè w ap gade videyo sila. Yon lòt fwa ankò, se mwen menm Marie Mona Augustin ki rantre lakay ou avèk yon nouvo videyo ki vin pote pou nou nan chanèl Ti Koze an Kreyòl. Ebyen videyo semèn sila, se kisa li ye? Se yon videyo k ap pale nou de yon maladi k ap fè ravaj dan lemond antye, kote kè tout moun pè, kè tout moun anba dèyè yo. A, m pa kache di nou, tout moun pè. Ayayay! Menm si w wè m ap ri, m pè wi. Wi! M tèlman pè, m pa konn pase kisa m pè. Ebyen, anvan m atake ti videyo a pou nou, ban m fè nou konnen ke mwen menm Marie Mona Augustin, mwen pa doktè. Mwen pa enfimyè. Mwen pa etidye ankenn branch nan lamedsin. Se yon videyo mwen jwenn kote yon doktè ap fè pwomosyon, l ap motive pèp meksiken an kisa pou yo fè pou yo fè prevansyon kont maladi an, ebyen mwen pran l, mwen lage l pou nou konsa, an nou swiv li, aprè sa mwen menm m ap vin di nou kisa li di an kreyòl, pou nou pa panse ke se mwen menm k ap pran pòz doktè nou, k ap vin di nou men kisa pou n fè ak kisa nou pa fè. Mwen pa doktè, mwen p ap janm doktè. Sa pa t nan may mwen. Donk, an nou swiv bon doktè a k ap pale, aprè sa, doktè tradisyon an a vin di nou kisa doktè a t ap di. Babay! Hola mis amigos, ¿qué tal? Hoy quiero compartir un tic muy corto, pero que sé que será de gran utilidad por esto de las infecciones, los virus, especialmente el coronavirus. ¿Cómo podemos prevenir y proteger nuestro cuerpo? Quiero que estén muy atentos a estas recomendaciones, compartan esta información a través de las redes sociales, a través de los grupos de WhatsApp, compártelo con tus amigos, con tus familiares, porque puede llegar a salvar muchas vidas. El consumo del cloruro de magnesio nos ayuda a alcalinizar el cuerpo. Y en un cuerpo alcalino, los virus y las enfermedades no entran. Acostumbrémonos a consumir el cloruro de magnesio, el bicarbonato de sodio, el aceite de oliva, el jengibre, el zumo de limón, el té de cúrcuma, tomar vitamina C, acostumbrarnos a tomar té y en sitios públicos utilizar tapabocas. Esta recomendación tan sencilla puede llegar a salvar tu vida, la de un amigo o la de un familiar. Comparte esta información en las redes sociales y ayuda a salvar una vida. Soy Wilson Giovanni Hoyos. Hasta pronto. Mwen retounen ankò, mwen kwè anpil nan nou t ap swiv doktè a avèk anpil atansyon. Se pou sa, m ap mande nou, mezanmi, an nou pa fè neglijans. An nou pataje videyo a, an nou kòmante, an nou fè anpil moun wè videyo a, konsa li kapab itil nou, li kapab sove lavi w, lavi yon fanmi, lavi yon zanmi. An nou pa fè neglijans. An nou fè rapid vit, an banm di w kisa doktè a sot di pou nou fè. Doktè a di nou, apati de jodi a gen anpil bagay pou nou rantre nan abitid nou. Tankou konsome anpil chlorure de magnésium, konsome anpil bicarbonate de sodium. Pou chlorure de magnésium, ou kapab konsome dlo mineral. Paske doktè a di pou yon kò ki alkaline, maladi, viris, enfeksyon pa rantre nan kò sa. Donk, si nou konsome chlorure de magnésium, bicarbonate de sodium ki pral ede kò nou alkaline, donk nou kapab gen anpil chans pou maladi a pa rantre sou nou. Mwen panse pou nou bwè yon bagay ki alkaline, ou kapab pran yon po dlo, ou mete yon ti sitwon ladan l, yon ti sèl ladan l, yon ti pris bikabonat ladan l, idja, sa sifi, ou gentan gen dlo alkalen w wi la. Donk, se ti bagay ke nou kapab fè lakay nou, se bagay ke nou tout genyen nan kwizin nou. An nou eseye wè kòman nou kapab pwoteje tèt nou. Apa de chlorure de magnésium doktè a di pou nou konsome, apa de bicarbonate, doktè a di nou kapab bwè anpil ti te jenjanm nou. Wi, aprè w fin manje, olye w bwè yon vè ji, ou kapab bwè ti te jenjanm ou. bwè yon ti te safran. Safran an, isit Meksik li rele curcuma, men an Ayiti nou tout konnen l sou non safran. Li mande nou, nou kapab konsome zès sitwon an. Nou tout konn kisa ki zès sitwon. Ou gen dwa gen ti salad ou ap manje, ou gen ti bagay, ou kraze zès sitwon ou simen sou li. Doktè a mande nou pou nou bwè vitamin C. Pou nou menm ki pa gen kòb pou al achte flakon vitamin, pou moun ki gen mwayen ou kapab ale nan famasi, ou achte yon flakon vitamin C. Men pou moun ki pa genyen yo, konsome anpil ti ji sitwon, konsome ji chadèk, ji zoranj. Manje tout fwi ou konnen ki gen vitamin C ladan l. M panse tout sa yo kapab itil nou pou nou pwoteje kò a, kenbe kò a an sante, konsa gen anpil vye maladi k ap kanpe lwen nou. Pa bliye ti dlo alkaline nou yo pou nou bwè, paske doktè a fè nou konnen nan yon kò ki alkaline, maladi, enfeksyon, viris pa rantre nan kò sa. Mwen menm apati de semèn sa la, m ap kòmanse avèk ti dlo alkalen m. E ou menm, kisa w ap tann? Ebyen pataje, kòmante, fè anpil moun wè videyo a pou kapab pwoteje fanmi w, zanmi w e menm tèt ou.